M byen kwè si sè m, ti sè m, si ke l di m yon bagay, m kapab di frè m sa, m gendwa poko rive sou, paske m pa konn kijan pou m te di w sa, papa. M gendwa pa konn kijan pou m te di w li, paske m konnen w pa vle nou nan bagay renmen kounya. Men pa konsa pou jis aji, papa, pou di menm yon ti dlo si m pote ou pap bwè l. M pote manje a la pou ou di ou pap manje l. W ap manje manje a, papa. Papa, w ap manje manje a, papa. Gade. W ap manje manje a, papa. Gade, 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 kanpe, kanpe, kanpe. Gade, sa w tounen w vle met nan djòl mwen pou m manje l? Se konsa w fè m. Jan m renmen w. Ou pa menm poze m kesyon menm. Ou fè m, ou fè m pa fè m konfyans nan kay la. M pa gen pwoblèm. Kòman e pa ranmase pou ou mèt manje rès la? M te di w vant mwen pa t plen. Va. M te di w sa. Va, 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 va. Merde, merde. Pa. Bonswa, papi Max. Ou wè m sanble a papa w? Pa, o, sa w gen la pa? M devan pòt lan, m ak pitit sa kanpe devan pòt la, m ap pale ansanm avè l devan pòt lan. M tande yon pakèt bri anndan nou, oke? Papa wi. Menm nou menm nou fout ye. M pa konnen non. Ou fache anpil wi. Pitit, e mwen k pou ta di w sa papa m sot fè nan pak la la. Pandan nou chita nan, m sot a papa m, nou sot nan makèt, n ap vire tounen mwen menm, Gèti, papa m. Kounye a n al chita nan pak la, pandan m rive nan pak la, papa m di m, o Djo, e Djo k di l vin chita tann li la, Djo gen yon bagay pou l di l. Ki bagay sa? De bagay mennaj ou an? Pitit e mwen k ap ba w zòt tann. Nèg ou an tout lavi w la. Oh oh. Lè m gade, tonton m pull up avèk kouzin mwen. Mwen, nou nan pale pale, ou konnen kouzin mwen pi timoun ke mwen, kouzin mwen gen mennaj, tonton m dakò, tonton m menm alèz avèk mennaj kouzin mwen. Epi pa vle w gen mennaj ou menm. Oh, kounye a lè tonton m ap di papa m ke mwen gen laj pou mwen nan renmen ni mwen ni Getty. L ap pale papa m kòmsi pou nou alèz avèk li, pou nou ka di l nou gen mennaj. Papa m rele tonton m tout kalite vye non ki egziste. Papa m fache sou tonton m tankou moun li pa rekonèt. Oh, sa k pase? Yeah, sa k pase? Non, mwen w rele mwen, petèt ou ka gen kèk pwoblèm. So what's going on? Papa m wi. Oh, still ap anmègde w toujou? Papa m sot fè m yon bagay, li sot di m yon bagay la tonton, li Non, w ap vin cheri. N ap rezoud pwoblèm nan, n ap rezoud. M ka imajine, gade jan papa w sot ap pale avè m la. Bon jan mesye a te renmen m lontan kounye a la. Ah pa okipe l kilè tout bagay sa yo k fè l nève koz pandan nou chita la fè pil diskisyon sa a tonton m vwala se Joe ki parèt koz li te gentan di Joe ba l randevou Joe di konsa m gen mennaj m pral move a mennaj mwen m ap dis m ap dat mezanmi m tèlman fache sou Joe m pa menm konn tande sa papa m ap fin di menm nan pak la m tou pran kouzin mwen an m ale aprè sa lè lè a rive m just tou ale m pa menm ret sou yo. Ou ale ou maledve. Yo deja fache ansanm avè w deja wap leve. E pa sa men Joe, e pa sa e pa ni devwa Getty ni devwa Joe pou yo te di, se mwen menm ki te pou vin a mennaj mwen pou m prezante papa m, and then pou m te di papa m sa m gen pou m fè. Bon sa w wè nan nèg sa w renmen l konsa? M pa kòmanse non. M gentan gen Getty, m gen frè m nan, m gen papa m, m pa kòmanse. E se premye fwa w wè l? Yeah, premye fwa m wè l. Ou si? Mhm. Papa m deklare l fè konnen ke menm ke se yon dlo li ta mande m, Si gate la pa ouvè devan l, li pap wè l. Oh! Papa w ki di bagay sa a? Sa fè mal. Ou kwè sa w di a? Sa fè mal rive jis nan kè m. Papa w ki repete bagay sa a? Wi. Oh! Sa di l met nan tèt li w ba l pwazon nan kay la tou? Ah non. M pa konn sa papa m vle di. Hum, sa depase. Bon, ou wè nan ka sa, m ap oblije pran w al fè detwa jou lakay mwen pou bagay sa w ka rezoud. M te, lè m parèt la, m panse l pral ouvri bouch li pou l di m sa k t ap fè yo t ap fè bri sa yo, wè l pa menm okipe m. Men sa k fè l nève sou konsa. Ou konnen paran, ou konnen paran ayisyen kòman yo ye deja. Bon, bon, pou nou di sa la, papa w, li te gen dwa byen vakabon wi, gen dwa sa fè l jalou nan eta sa. Ou konprann mwen? Alò wè avan l te resi marye avèk Manman, e pa de bagay li t ap fè deyò a non. Kounye a asasen toujou pèsonn. Bon kounye a la, manman mouri but e li menm li pa gen okenn moun. Li pran pretèks manman m di piga l mennen enkoni nan kay lan. E sa granmoun nan jalou konsa. Granmoun nan pa gen. Se yon mennaj pou se pou li wi. Depi li gon mennaj ki pran nanm li, ki pran bon sans li. Kounye a e deyò bebe a fout mwen deyò nan kay la la avan lè w ap fè m wè pitit. Antouka, m pa konn sa granmoun sa. M pa ofri w anyen pou bwè non, ke w pa vle anyen pou bwè. Ou menm ou konn ba moun manje lakay ou? A moun vin la pa janm ofri l anyen menm yon ti. Ou toujou vini nan move lè. Bon lè w gen pil zen sa wap ban mwen an. Fò ta banm yon ti alkòl ou vin chita la pou map ba w yon ti alkòl pou wap banm pil zen. Don bichay son don bichay ki tout kote w pase son don bichay. Men se sèl nèg la m gen sa w vle m fè sa. A byen. A byen fanm wap fanm wap touye w tou. Paske se Djo k fè papa w vin egzajere konsa. Mwen gen pou m pale a Djo, m ap rele Djo trè byento. Toutan papa m ap di konsa e mwen menm ki sitire Chachou. Kòman w sitire Chachou a? Kounye la Chachou di m yon bagay tonton m oblije di frè m. Frè m rele papa m li di m sa men e pa konsa m t ap di papa m non. You know what? Twòp bagay m pa bezwen rele papa w paske li pa vle tande. Kounye a mwen menm m ap pase a laksyon. So, si l bezwen w, l a vin chèche w lakay mwen. Ok tonton. Ok, let's go. Anben Chachou m prale. Anben, ou konnen, jan m di w lan, se fi a k fè manje, ki te fè makèt, m pa ka pran anyen laba a, pitit. Anben, pot jan m te gentan manje avan m te vin la, papa. Paske m te ka konnen se yon moun ki pale anpil ou ye, ou toujou gen ekip zen w ap ba moun. Avan m vin la, m te gentan manje. Ou konn bagay yo, pitit. Pa gen nèg pou ki fè Uber Eat pou mwen. Kounye a, jan m pa t ba w papa m, ou pa vle? Non, mwen. Anben, granmoun nan pa fin lèd non. M ka byen poze, fè granmoun nan poze chita yon kote. Kounye a, e bèlmè w bezwen m rele w la, vre? Ou pa, non, ou nan menm laj avè m, ou pa rele w bèlmè. Anben, pitit. Ah ou gen lajan? Oh, hey baby. Oh oh, e ou poko prepare ou pa prale? Oh oh, ou fou pitit. Aprè sa moun sa ou fin fè nan pak la, lè ou panse pa mwen tap kite m sòti? Kòman sa? Depi avan n al nan pak la pitit, Joe te gentan vin la, m pat gentan ba w zen sa. Li pran kle machin nan, m montre l kle machin nan. Machin nan konn toujou nan men l lè m pap sòti. Li di m se li k pou mennen m lekòl, se li k pou mennen m travay. Joe pa ban m tan pou m fè anyen, anyen menm mwen tande. Enben nan yon prizon ye la ou menm? Sa pi rèd ke prizon wi. Antouka m pap ka rete m a ba w rezime fèt la papa. Manti, kòmsi w prale nan fèt la kite m vre? Oh, kòm pa ale a. Oh oh, sa w vle m fè, w vle m rete? An fò m ale, m a ba w, m a di w sa k pase. Ou si? Yeah, m ap ba w rezime, m ap fè videyo pou ou. Fè videyo pou mwen wi. M ale. Kochon, gwo kochon an pran kle machin mwen pitit. An jwè nan sitiyasyon sa. Joe fè m pèdi fèt la. Kounya tout timoun yo byen abiye la, byen bagay. Yow, pa di m ou di ou di madanm mwen anyen non. Madanm ou? Se bon sa w genyen? M te wè w. M just pa t di w anyen. Men sèlman sa m ap di w, be careful. Avèk kisa? Ou pral ban m kou? Sa w pral fè? Flò, ou vin wè m avèk mennaj mwen, madanm mwen, m al kache trè lwen poutèt ou menm. Flò! Ou genlè pèdi memwa w. M poko di l sa, m ap di l sa kanmenm. M poko di l sa pou kounye a. Bon, depi w fè yon tenten, m ap di l sa. Tifi a deja pran ekip brimad pou avèk fanmi l. Lè fini ankò, m deja konnen ki moun ou ye, li pa konnen kiyès ou ye, but m ap gade w, m ap siveye w. 1, mwen chanje, e 2, se ou ki t antò. Ou te kouri al pou nèg la ki te gen lajan, and kounye a la pa vin ban m brimad. Ou wè m al kache, m al kache pou m pa wè w. Flò, m al kache pou m pa wè w. M te wè jan w te gade m nan wi, ou di w ap kache. Sèlman m di w konsa pa ranse avèk Chachou e sa m di w. E pa ex mwen ye? E ex mwen ye? Non m pa ex ou, bon kote m konnen w mwen menm. Oh really? Ex. Ok, ann kite sa. Pour ton information, mwen gen madanm mwen kounye a la, m panse w gen de, ou gen mari w. Ok, pa gen pwoblèm. M al kache trè lwen. Flò, piga w vin ban m pwoblèm lakay mwen. Non, ou just bezwen dejwe Chachou. Paske se sa w fè avèk moun. Ou p ap chanje, ou p ap janm chanje, ou pa bon moun. M te dejwe w deja? Se zanmi, se zanmi, se zanmi Chachou avèk mennaj li. So what? So, please. Ban m vag. Al kote menm kote w t ale a, ban m vag. Ok? Ba w vag? Dat m ba w vag. Ok. Bagay ki gen dèzane, sof ke kounye a la, w ap pale avèk zanmi m, w ap mete zanmi m nan pwoblèm avèk fanmi l. Se son lòt bagay li ye. Li pa konnen ki jan de moun ou ye. Mwen menm mwen konnen ki moun ou ye. Mwen se m di l avè w deja. Se zanmi Chachou avèk mennaj li sa fè ansanm. Ok, just fè kòmsi w pa wè men nan nan. Wi sa pou m fè kòmsi m pa wè oh. Baby, come on. Ban m fè video, ban m fè video. Ah, nah, man. Sa w gen la? Oh. Nah, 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 bagay konsa pa pou ou man. Yo, sa pa biznis ou man. So what, moun yo ap pale, ou pa konn sa y ap di man. Kòman sa man? Bagay konsa pa konsène w man. Ban m fè video, ban m fè video. Poukisa? Poukisa? Fè video poukisa? Ou pa konn sa y ap di man. Menm si sa, Chachou pa la, yo pa gen dwa konsa. Nah, sa pa biznis ou man. Poukisa w pa al nan fè video tout bagay sa yo non man. Ou ok? Yeah, I'm okay, but still, sa pa biznis ou man. Non, m pap fè l, but sa pa vle di pou w ap fè video poukisa. Sa pa biznis ou man. Di l sa poukisa. En kounye a la ou kòmanse ap antre nan sa. M tou m vin la pa aza. Yeah, evidaman. Depi ou konn depi kilè m byen avèk Chachou? Ebyen ok, ou te byen avèk Chachou? Si ou vle kontinye. Tande, tande, tande. Si ou vle kontinye byen avèk Chachou, respekte prensip. Ah, w ap menase m? Respekte prensip mwen, paske m ka fè l èt byen avè w. E pa vre. Ok, m ka fè l èt byen avè w. Ok Flò, si w vle vrèman rete zanmi Chachou, respekte prensip mwen paske m ka fè l èt byen avè w. Pale w ap pale anpil la. Bye. Epi anplis, se ex mwen te ye, m pa renmen w ankò. Se ou ki te kite m. Pa vin anmède m. Ou pa wè m ap mennen w bezwen. Li kanpe la l ap di konsa, oh se mwen menm ki, mwen menm ki te fè l on bagay. But Chachou e zanmi m li ye, m ap di l sa kanmenm. Si l vle kwè m la kwè m, paske jan m wè l renmen nèg sa la, m pa kwè moun ka di nèg tifi sa anyen, paske menm paran l pa ka pale l pou di nèg sa. Tout presyon m pran m bay manzè, m wè manzè kanpe tenas on dirè l ap menase m. Ey, don't be shy, reprann ou. Chachou renmen m, mwen renmen madanm mwen, e m ap itilize tout estrateji. Depi Flò annik mal pase, m tou kraze zanmi an. Dayè depi fanm nan renmen m, lanmou priyoritè. Ok. Papa, kòman w ye la? Pitit fi m. Ay! Mezanmi, kòman w fè bèl konsa pitit mwen? Bon, kote w prale konsa menm? Mennaj mwen an ki mande m pou m soti avè l, so. Gade nan kisa m pral tonbe Jezi. Li di l ap mennen m soti, men ou konnen, m vin di sa. Oh papa, poukisa pitit fi w ban mwen seyè? Oh. Men e pa pou anyen mal non m di sa. Men kòman w fè jodi a w di m sa, Gaëlle, jodi samdi. M te bliye! M te bliye. Gaëlle pa mete m nan akoche a manman w non. Manman w pa jwe non. Ou konnen l ap konprann ou, se mwen menm li pa met fòm tèt. Wi l ap konprann mwen, men lè bwa mare, ou pral fè m, ou pral fè m sove kite kay sa nan men l. Ki bwa ki pral mare a? Ou pa konnen m gen mennaj? Wi m konnen w gen mennaj Gaëlle. Enben ok, bon m pa ka soti avèk mennaj mwen? Ooh. Men a kilè w ap monte la manman? A kilè w ap monte la menm? Fò w ban m lè a. M pa konnen. Paske pa bliye manman w pral pete akoche avè m, fò m konnen sa pou m di manman w. Just di m soti avèk yon zanmi. Kèt, fò m rezoud pwoblèm sa. Antouka, m pa ka bloke w pitit mwen. Jodi samdi, al brase wikenn. Ebyen papa m ale wi, nan ok. Ale non pitit fi, m ap teke sa non. Ok. Gaye kote w prale? M ap soti. M te di papa m ap soti deja. So mande l kote m prale. Soti al kibò? M te pale ak papa m deja. Kòman w te pale ak papa w deja? E papa w sèlman granmoun nan kay isit lan? Gaye, Gaye m ap pale avè w wi. Cheri m ap jere sa, m te gentan pale avè l deja. Kòman sa banm kenbe pou w la nou menm? M ap pale avèk jèn fi an w ap di m konsa non. Cheri m ap jere sa, nou fò n chita pale kanmenm anyway. Fò n chita pale? M ap vin tande w pale avè m. Nou pral pale. M ap chita. M ap chita. Avan m pale gon bagay m pral pran la tann mwen moman. Tann mwen, m ap vin. M ap tann ou, m la, m ap tann ou. Fò n pale, ou fè tèt mwen cho. Bon, cheri, ou konn jodi a e samdi. Sa sèlman w fè pou vou. Anyway, fò nou bwè. Ki nou sa? M konn abitye bwè avè w deja. Avan m pale bagay Gaëlle la, pa bliye yè swa nou pa t fini non. Sa l te ye nou pa t fini an? Kounye a w panse m pral nan griyen dan ansanm avèk ou ankò? Ah cheri, bon. M p ap nan griyen dan ansanm avèk ou ankò. Ok, konbyen tan nou gen depi nou renmen? M pa bezwen konn konbyen tan nou gen, konbyen tan nou pral genyen tou. Ok, ban m di w anyen. Gaëlle se. Black, m pa bezwen konn whatever sa w pral di m nan. Se yon ti fouge w ap elve nan kay lan la. Wololoy. Ok, mwen menm se granmoun ayisyèn, m pa pral pran bagay moun Etazini m tande moun Florida is a free country, m pa kyè. Ou fin pale? Di sa w ap di a m ap tande w se ou ki te gen pou te pale avè m. Ok. Gaëlle se pitit fi nou, pa vre? Pitit fi pa w sèlman l ye, pa pou nou. Pitit fi nou. Fè jan w ap fè la e pou ou sèlman l ye. Ou fin pale? Gaëlle se pitit fi nou. Dayè, si Gaëlle ap fè yon bagay ki wrong, m ap gentan konnen. Oh, ok. Sa vle di lè l pral pran sa l pral pran nan lari a pou t ba ou a tou, se ou k ap zòrye w ap la, w ap konnen tou. P ap gen anyen k ap pase. Ok. Ou pa ka gen yon bèl pitit fi konsa w ap met madichon sou timoun nan. Poukisa w ap fè sa? Oh, se madichon m ap met sou li. Ah. Madichon m ap met sou li. Ou serye a sa w ap di an la? Cheri te m di w yon bagay. Pa bliye m di w m fè street la, mwen konn beton an byen, m konn sa k bon, m konn sa k mal. Men m konn mennaj Gaëlle. Ou ka poko konnen l, men nan jou yo la m ap fè w wè l. Epi pou tout bagay fini. Pa gen anyen ki grav ke sa, e li pa moun ki kòmsi m ta di w ki tout kote. Li montre m mennaj li paske l on ti jan gen metriz, kòmsi l on ti jan gen yon perèz, li pa vle eksplike w tout bagay. Sa vle di jan w ap pale a la, sa vle di se yon moun ke w gentan konnen? Pale a mesye a paske. Se pa sa m mande w. Sa vle di jan w ap pale a la se yon moun ke w gentan konnen? Mwen konnen l. Of course mwen konnen l. Li montre m, li montre m mennaj li. Li montre w mennaj li. E sa k fè m di w m konn beton an, m konn street la. Gaëlle pa ka ban m manti. Gaëlle pa ka ba w manti? E paske l pè w ki fè l poko vin pale avè w. Kòman l pè m nan? Mwen k fè Gaëlle Gaëlle pè m. Nan kisa l pè m nan? Tanperaman w cheri. Non pa gen afè pè. Gon afè de pè la, pa gen afè pè la. Ou konn sa k pase Blab? Ou sitiran anpil wi. Ou sitiran anpil. Kite timoun nan fè tout bagay an kachèt, epi kounya la aprè kounya sa k pral pase? Mwen k kite l ap fè l an kachèt oubyen ou ba l pou ou ba l opòtinite pou l fè l an kachèt? Cheri Ou panse si Gaëlle se avè m sèlman l te ye sa w wè l ap fè yo la l t ap fè yo? Cheri Gaëlle Li pa t ap janm azade l pou l fè yo non. Tande, ou wè jan Se paske l jwenn, li jwenn, e li jwenn opòtinite nan men w pou l fè yo. Wè m ap di w sa, wè m fè tankou m pa, wè m fè tankou m pa wè anyen nan kay lan la? Kounya se sak fè w pran ou pran ou pran demwazèl Max la la ou vin mete pitit ou vin mete pitit moun yo la, m ta swete ke sa w ap bay Gaëlle yo la se pa li w bay pitit moun yo sa sèlman m di w, wè m wè l anndan la m pa di w anyen sa sèlman m di w. Pa fè sa non, m pa kwè w pral leve l non. Ou pa kwè m pral leve l kisa? Non pa fè bagay konsa cheri, pa fè bagay konsa. E vin nou pale, vin nou pale pase m. Pa manyen m non, pa manyen m non.